Prepare w pou vin pran bon konsèy avèk zanmi w Filoz Senfwa. Youn di lòt, Filoz rantre nan kay la! Bonswa tout moun, se zanmi w Filoz ki rantre lakay ou nan emisyon Mwen bezwen w, ou bezwen m. Jodi an se yon reyèl plèzi pou mwen avèk ou kòm dabitid chak lendi, mèkredi e vandredi nan emisyon sa. Nou fè emisyon sa se pou l kapab ede w avanse pozitivman nan lavi w avèk konsèy ke nou ap pote pou ou menm nan jou lendi yo. Jou lendi yo se konsèy ki pou ede ke ou konstwi anndan w, ki pou ede w avanse pozitivman nan lavi an. E jou mèkredi yo zanmi mwen, emisyon sa la pou nou pale avèk tout paran, tout timoun. E vandredi nou la, nou gen moun ki ap rele nou la mezanmi, e pandan ke nou live, yo konnen nou live. Donk zanmi mwen ou va eskize m pou entèripsyon sa. Nou la chak vandredi pou nou pote konsèy pou tout amoure nou yo. Jodi an ki se mèkredi, avan menm ke nou kòmanse pale avèk zanmi nou yo, avèk nos jeunes ki gen entansyon fè siksè nan lavi yo, mwen menm pèsonèlman mwen vle remèsye chak grenn moun endividyèlman ki kanpe avèk mwen e pèmèt ke mwen menm mwen fè siksè nan emisyon sa. Se pa san ou menm ke mwen fè siksè. Talè konsa nou pral genyen pou nou pale avèk ou de sa. Men jodi an mwen vle pran yon ti tan tou piti pou mwen remèsye w an siy de rekonesans paske li enpòtan pou nou rekonesan avèk moun ki fè nou byen. E se tout valè ke non emisyon sa li genyen ki se mwen bezwen w ou bezwen m. Chak moun ki pataje live sa, chak moun ki renmen, chak moun ki pase anba live la, ki kite yon ti kòmantè pou mwen, ki pou ankouraje m, ou menm ki konn abitye rele mwen, ou menm ki text mwen, ou menm ki di m bravo kontinye la, ou menm ki ban mwen des suggestions, ou menm ki louvri zye m sou yon seri de bagay, yon gwo kout chapo pou ou menm, mèsi anpil. E si ke w son moun ki fenk branche live sa, ki se pou la premyè fwa ke w kwaze avèk mwen, ou pa konnen moun sa, mwen rele Filoz Senkwa, jan ke m te di lòske m t ap kòmanse, mwen rele Filoz Senkwa, mwen se zanmi w. Mwen fè live sa paske mwen renmen w, mwen fè live sa pou mwen ede w avèk konsèy ke mwen menm mwen kapab pote pou ou, menm swivan ti konesans ke mwen genyen. E antretan se zanmi mwen, m ap mande w tanpri ou menm ki nan live la aktyèlman la, ou va pataje l pou mwen pou lòt zanmi mwen yo kapab konnen ke mwen live, paske aktyèlman se sou telefòn mwen ke m ap fè live la, mwen pa sou computer mwen paske computer a ban m pwoblèm, kòm ou wè ke dekò la li chanje tout sa, men mwen di quoi qu'il arrive, quoi qu'il advienne, m ap fè live la kanmenm. E se sa k fè jodi an, nan moman sa menm ki fè ke mwen chita la pou mwen pale avèk ou, men tanpri zanmi mwen, pataje live lan pou mwen menm, pou ke lòt zanmi mwen yo kapab vin jwenn mwen la. Mwen bezwen zanmi mwen yo vin jwenn mwen pou yo kapab vin tande bon konsèy ke zanmi w Filoz pote pou ou menm. Jodi an zanmi mwen, sijè ke nou vini pou nou pataje avèk ou, se yon sijè ki vrèman enteresan. Kòm nou konnen, m toujou fè ti efò mwen pou mwen chèche de sijè ki pou ankouraje nou nan vi sa. De sijè ki pou ede nou avanse nan vi nou, avèk fanmi nou, avèk pitit nou, e answit avèk mari nou, menaj nou, etsetera. Sijè sa li di, kisa pou m fè, kòman pou m fè siksè nan vi mwen? E mwen konnen ke ane sa, ane 2000, alò, ane 2020 an, li te vrèman difisil, zanmi mwen. Si w wè zye m vire konsa, se paske m ap bat pou mwen kapab yon ti jan pataje live la pou ke lòt zanmi mwen yo kapab vini, vin asiste mwen avèk sijè sa ki vrèman enteresan, ki vrèman enteresan e enpòtan an menm tan. Zanmi mwen, kòman pou m fè siksè nan vi m? Sa se yon kesyon ke plis den ap poze. Anpil moun ap poze kesyon sa a, kòman pou m fè siksè nan vi m? Kisa pou m fè pou m fè siksè? Èske gen yon mach a swiv? Èske gen yon bagay ke mwen dwe fè pou m fè siksè? Èske sa egziste? Lòt moun ki fè siksè yo, kòman yo fè siksè? Èske yo annik rete konsa epi siksè a vin jwenn yo, oubyen yo gen de demach ke yo fè, yo gen de bagay ke yo fè ki pou ankouraje yo, ki pou ede yo nan siksè ke y ap chèche pou yo fè a? Ebyen zanmi mwen, genyen prensip, Nou genyen prensip ke nou dwe respekte pou nou fè siksè. Siksè a se pa konsa ou rete ou fè li, men nou gen de prensip. E rezon sa ki fè ke mwen la jodi an pou mwen pale avèk nou, pou mwen di nou, men ki bagay ke nou dwe swiv, men kisa ke nou dwe fè nan ti konesans ke mwen genyen pou m pataje avèk pou mwen di nou, men kisa ke nou dwe fè pou nou fè siksè nan vi nou. Sa enpòtan zanmi mwen paske siksè a l ap mete lajwa nan ou menm, siksè a ap ede w pou kapab yon lòt moun. Zanmi mwen, yon moun ki vle fè siksè nan vi li, Nan prensip ke w ap ou pral respekte, premye, youn nan bagay, bon m pap di premye, youn nan bagay e ki enpòtan pou kapab respekte si w son moun ki vle fè siksè nan vi w, ou dwe yon moun zanmi mwen ki genyen anpil disiplin. Ou dwe bay tèt ou disiplin pou fè siksè nan lavi sa, ou dwe bay tèt ou disiplin. Pa bliye ke ane 2020 sa gen anpil moun zanmi mwen nan ane 2020 sa ki te pran sipriz pa ane a. Anpil moun pran de movèz sipriz. Yo pa t prepare pou yon tèl evantyalite. Nou pa t prepare pou ke yon pandemi konsa vini sou wout nou epi ki vin chanbarde tout sa ke nou te espere, tout sa ke nou t ap atann de yo menm. E nan debi ane sa, gen anpil moun ki di ke mwen menm ane sa, pa rapò a ane 2020 an, ane sa mwen menm, mwen deside pou mwen fè siksè, paske ane 2020 an te yon echèk pou mwen, paske m pa t prepare pou evantyalite sa. Men ane 2021 sa, mwen vle fè siksè. Ebyen zanmi mwen, si ou menm avèk mwen, nou vle fè siksè, nou genyen de liy pou nou swiv. E m te sot di li talè a, ou dwe yon moun ki disipline. Siksè pa vin jwenn ou, men se ou menm ki travay pou fè siksè. Men se kisa ki siksè a menm? Yon siksè, nou di ke se yon reyisit. Se yon bagay ke w ap fè ou reyisi ladan l. E kòman nou defini siksè? Kòman ou menm ou defini siksè? E m kapab di pa konvansyon, tout moun kapab di ke siksè a se lè yon moun jwenn yon bon djòb, li yon bon travay, e se lòske li gen yon biznis ki ap mache, lòske li marye, lòske li fè vi li, li son moun ki fin fè klas li, li son moun ki epanouyi nou, yo rele sa siksè. Men, antre lè liy, zanmi mwen, ou kapab bay siksè a plizyè definisyon. A la minit ke w ap fè yon bagay, ou reyisi ladan li, nou rele sa siksè. Yon bagay gen dwa yon siksè pou mwen, li yon defèt pou yon lòt moun. Li pa yon siksè pou li menm, swivan jan ke li menm li defini siksè. Siksè a, zanmi mwen, se kèlkeswa sa ke w ap antreprann, ou reyisi ladan l, nou rele li siksè, ou reyisi li se siksè. Pa egzanp, ou gen dwa se yon moun ki moun lakay ou ap atann aske ou marye, pa egzanp. Men ou menm, pou ou menm, ou pa defini maryaj kòm yon siksè. Maryaj pa yon siksè pou ou menm. Men lòt moun deyò konprann ke maryaj se yon siksè. Moun nan sosyete a konprann ke maryaj se yon siksè. Ebyen zanmi mwen, piske pou ou menm maryaj pa siksè, ebyen li pa yon siksè pou ou menm. Tandiske yon bon travay se siksè ke l ye pou ou, w al lekòl, ou etidye, ou aprann yon bagay, epi ou reyisi ladan l, ou fè siksè ladan l. Donk, siksè a anpil fwa li defini pa rapò a konsepsyon w, li defini pa rapò a jan ke ou menm ou wè lavi an, non pa pa rapò a jan ke moun wè lavi an. Ok, sa li depann, tankou nou gen zanmi nou Ketchouka ki di, siksè defini selon priyorite chak tip de moun. Wi, chak tip de moun kapab genyen priyorite pa yo nan siksè a. Donk, pou w kapab rive nan siksè ke ou menm, nan sa ke ou menm ou konprann ki siksè a, kèlkeswa siksè a, sa ke ou konprann de li menm nan, ou genyen de prensip ke ou dwe respekte, zanmi mwen. Premyèman, ou dwe yon moun ki dwe gen anpil disiplin. Yon moun pa reyisi, yon moun pa fè siksè san disiplin. Ou dwe bay tèt ou anpil, anpil disiplin. Ou dwe genyen yon objektif. Objektif lan, se li menm ki pral fè w rive nan siksè a. E anndan objektif lan zanmi mwen, ou pral genyen de plan. Mwen pa di yon plan non, mwen di de plan, plizyè plan. Paske, lòske ou genyen yon objektif zanmi mwen, ou pa dwe genyen yon plan pou li. Ou pa dwe gen yon plan pou li. Poukisa ou pa dwe genyen yon sèl plan? Ou pa dwe gen yon sèl plan paske genyen enponderab, genyen de bagay ke w pa t janm te espere. Tankou pa egzanp, tout moun konnen l ke ane 2020 an li vini avèk anpil sipriz, m sot di l talè a. Donk, si w se yon moun ki t ap viv sou tè sa, ki te gen yon objektif pou ane 2020 an, epi ou pa t genyen yon plan B, pandan ke nan objektif sa, ou pa t, ou te gen yon sèl plan ki se yon plan A, ou pa t gen yon plan B, ebyen w se yon moun ki pral mache sou echèk pandan 2020 an. Men piske 2020 fin pase, ou travèse nan 2021 kounye a, nou pral montre w kisa pou fè pou kapab reyisi. Aprè ke ou genyen objektif la, ou genyen plan A, ou gen plan B, zanmi mwen, ou pral yon moun ki bezwen respekte plan ou. Ou bezwen respekte plan ou. Pa egzanp, si ke ou son moun ki, pa egzanp, ou anvi manje yon manje. Ou anvi manje yon bon manje. Pa egzanp, ou anvi manje yon bon mayi avèk sòs pwa oubyen kole avèk yon bon legim oubyen pwason. Èske, zanmi mwen, ou pral rete konsa pou di ke mwen menm mwen anvi manje l epi ou rete w ap reflechi, w ap reflechi, w ap panse avèk manje a ou menm ap imajine ou menm k ap manje manje a. Èske w nan reyalite? Men non, ou pa nan reyalite. Donk, zanmi mwen, pou w kapab reyisi, ou bezwen kapab akouche tout plan yo. Ou bezwen kapab chita pou w kapab rantre nan plan yo. Ou grangou, ou anvi manje tèl manje. Kisa ke w fè? Ou ale nan makèt, pa vre? Ou al nan makèt, ou drese yon lis avan tou, ou al nan makèt, ou ale achte tout sa ki gen rapò avèk mayi, sòs pwa w bezwen fè a, oubyen legim, oubyen pwason ke w bezwen fè a. Lè w fin achte pwodui sa, ou fin achte yo, ou vin lakay ou kounya la, ou pral prepare manje sa. Preparasyon ke w ap fè pou manje a, se li menm ki rantre nan plan yo. Sa ke nou rele plan. Lòske w genyen plan, se sa ki preparasyon. W ap fè preparasyon pou manje a, epi ou bezwen anndan plan an, zanmi mwen, ou bezwen yon ekip. Kèlkeswa sa ke w ap fè nan vi w, kèlkeswa bagay ke w ap fè nan vi w, ou bezwen reyisi, ou p ap kapab reyisi pou kont ou, zanmi mwen. Non, non, non. Ou p ap kapab reyisi, ou bezwen yon ekip. Ekip sa li pral la, se lòske dife anba manje a kòmanse ap etenn, epi w ap wè nou menm ki Ayiti, nou abitye avèk sa byen, nou avèk ti chabon dife nou, oubyen avèk dife bwa nou, pou moun ki an pwovens yo, ou la w ap vante, w ap vante dife a pou w kapab jwenn chalè ki pou kuit manje a. Ebyen, dife ki ap vante nan manje a, nan anba chodyè lan, se li menm ke ou pral gen bezwen kòm yon ekip. Yon ekip moun ki pou chofe w nan objektif ou a. Yon ekip moun ki pou kanpe avèk ou. Yon ekip moun ki pou ap vante dife a. Yon ekip moun ki pou ap ba w lamen lòske ou afebli. Paske ou genyen nan tèt ou pou fè yon bagay, ou gen nan tèt ou yon objektif, yon bagay ke w vle reyisi ladan l, ou pataje l avèk yon ekip de moun, avèk manman w, avèk papa w, avèk fanmi w, moun ki pwòch ou, bon zanmi w, moun sa yo pral kanpe avèk ou nan etid la. Moun sa yo pral kanpe avèk ou nan pwojè a. Moun sa yo pral kanpe avèk ou nan plan, nan objektif ke w genyen an. Donk, pou w reyisi zanmi mwen, ou p ap kapab reyisi pou kont ou, w ap bezwen m, m ap bezwen w. Se sa k fè nou renmen non emisyon ki di, mwen bezwen w, ou bezwen m. E yon moun ki panse sou tè sa, ou pa bezwen moun, ebyen moun ke w panse ke w pa bezwen an, to ou ta w ap fini pa bezwen l. Paske Ou p ap kapab reyisi san moun. E le pli souvan, lavi a toujou genyen de leson ke li ansenye nou. Lòske nou menm nou santi ke nou twò, nou twò sesi, sela. Lòske nou menm nou panse ke nou twò wo pa rapò a lòt moun, moun ke w ap imilye a, anpil fwa, lavi a konn pote de grann sipriz pou ou menm. Se sa k fè, lòske w se yon moun ki gen objektif, ou anvi fè siksè nan vi w, ou dwe renmen moun. Ou dwe renmen moun. Yon moun ki vle reyisi vi l, youn nan teknik ke m ap ba ou, youn nan taktik, youn nan estrateji ke m ap ba ou pou anplwaye, se renmen moun. Paske sa ke w vle reyalize nan vi w lan, li toujou enpòtan pou w ale al eseye reyalize l nan lavi lòt moun. Sa ke nou rele le karma. Le karma, tout sa ke w fè ap retounen vin jwenn ou. Tout sa ke w fè, l ap retounen vin jwenn ou. Ou anvi reyisi nan vi w, ebyen al ede yon lòt moun reyisi. A la minit ke ou anvi reyisi, ou kwaze bra w, ou pa ede yon lòt moun reyisi, ebyen m pa di ke w ap fè echèk, men w pral travay di, w pral travay anpil pou reyisi. Ok, ou bezwen yon ekip, yon ekip ki dyanm ki pou kanpe avèk ou. E ekip sa ki kanpe avèk ou an, pandan ke y ap chofe w, ou menm tou, ou sipoze kanpe avèk yo, pou ba yo lanmou. Ou pa kapab genyen yon moun ki kanpe avèk ou nan yon pwojè ke w genyen, nan yon objektif ke w genyen pou w rive, epi pou w ap imilye moun sa. Antretan, mwen tou di nou, ap tou di nou sa, yon moun ki bezwen reyisi, ou pa dwe egoyis, ou pa dwe yon user. Gen anpil moun ki rive nan vi yo, se pa rapò a moun ke yo te itilize ke yo rive. M ap di w sa sensèman zanmi mwen, nan lespri w, ou reyisi. Nan lespri w, ou fè siksè, men an reyalite ou fè zewo, ou pa fè siksè. Yon moun ki fè siksè nan vi li, se yon moun lòske l ap fè, l ap travay nan plan an, nan ekip ke li genyen ki kanpe avèk li, ki pou akonpanye l nan siksè sa, nan objektif sa ke li genyen, ki se fè siksè a, ekip sa li respekte l, ekip sa li renmen l, ekip sa li fè, li ba l afeksyon, ekip sa ki kanpe avèk li an, li ede l li menm pou li pwogrese. Ok? Ok, zanmi mwen, li enpòtan, li enpòtan anpil, anpil, anpil pou nou kapab fè sa. Enben, zanmi mwen, ou genyen ankò pou kapab ekri kote ke w vle rive. E pa bliye zanmi mwen, pa genyen siksè san soufrans. Pa genyen siksè san soufrans. Atann ou aske ou pral soufri anpil. Atann ou aske ou pral genyen anpil, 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 anpil soufrans paske pa genyen siksè san soufrans. E yon moun ki pa gen odas nan lavi sa a, ou p ap reyisi. Siksè mande anpil odas. Siksè mande pou pa pè echwe. Siksè mande pou kapab rekòmanse otan de fwa ke sa mande pou rekòmanse menm jan Boileau di l. Boileau Nicolas li di l ke 20 fwa sur le métier remettez votre ouvrage. Nou konnen l pi byen pase m. Rekòmanse otan de fwa ke sa mande pou rekòmanse. Ou tonbe, leve kanpe ankò. M pa konnen nan ki sitiyasyon ke w ye, ki sa ke w, ki objektif ke w genyen pou 2021 an. Mezanmi, m ap di w sa. Si ke w se yon moun ki gen yon objektif pou reyisi nan vi w, pou fè siksè nan vi w, otan de fwa ke w tonbe, mwen ankouraje w pou leve kanpe ankò. Leve kanpe an p ap fasil, paske soufrans lan li di. Pou rive a w ap batay anpil, men li enpòtan pou leve kanpe zanmi mwen. Li enpòtan pou leve kanpe. Pou moun ki legliz yo, mwen ap di nou sa sensèman paske mwen kotwaye avèk plizyè moun ki legliz. Ou pa kapab fè siksè pandan ke ou kwaze bra w. Paske fòk ou aji. Siksè pa genyen ankenn pwoblèm avèk lapriyè. Okontrè, lapriyè se yonn nan bagay ki pral ede w pou rete pozitif. Paske lefètke ou kwè nan Bondye, Lefèt ke w kwè Bondye la, li kanpe avèk ou nan sa ke w vle antreprann nan, li deja pote yon espri pozitif lakay ou ki pral ede w pou avanse pozitivman nan wout sa. Ok? Nan wout sa, li enpòtan pou nou kapab genyen Bondye pou nou fè siksè. Men, pandan ke ou gen Bondye pou gen siksè a zanmi mwen, se pa rete w ap rete pou kwaze bra w epi w ap tann lamann di syèl tonbe. Se pa rete w ap rete pou kwaze bra w ap tann ke se Bondye ki vin fè pou ou menm. Non zanmi mwen. Bondye kreye nou avèk tout volonte nou. Bondye kreye nou, li ban nou tout volonte. Li ban nou kapasite pou nou reyalize, li ban nou kapasite pou nou kreye, li ban nou anpil kreyativite, li ban nou anpil entèlijans pou nou fè yon seri de bagay. Donk, tout sa Bondye ba ou yo, tout talan ke li ba ou yo, tout entèlijans ke li ba ou yo, se tankou se baton ki te nan men Moyiz la ke li ba ou pou louvri lamè wouj la pou travèse. Kisa ke m vle di? Ebyen, kote ke w vle rive a, siksè ke w vle fè nan vi w lan, se tout sa ke w genyen nan anndan w, tout talan ke w genyen, tout kapasite ke w genyen, ki se baton an, ke w pral itilize kounye a la pou w kapab rive atenn objektif ou. Sonje byen ke pèp Izrayèl, li te gen yon objektif pou li te ale Kanaan. E pandan ke li te nan lanmè lan, t ap travèse an, li pa t fasil, te gen anpil difikilte, yo t ap priye, yo t ap plenyen. Pandan ke zanmi mwen, ou s on moun ki vle fè siksè nan vi w, ou dwe evite plenyen. Ou dwe evite pou pa yon moun ki negatif. Paske lòske w s on moun ki negatif, zanmi mwen, sa prale refwadi w. Lòske w se yon moun ki negatif, zanmi mwen, sa p ap ede w ditou nan wout ke w vle pran an. Ou dwe pozitif. Ou dwe wè lavi an avèk yon espri pozitif. Epi, dèfwa tou, nan wout siksè ke ou vle rive a, zanmi mwen, anpil fwa moun konn pa konprann ou. Paske sa ke ou vle fè a, yon seri de pwojè, yon seri de gwo bagay k ap vin nan tèt ou pou fè, ou dwe chwazi tip de moun pou pale yo. Qui se ressemble s'assemble. Ou rasanble avèk moun ki genyen menm vizyon avèk ou. Ou rasanble avèk moun ki genyen menm objektif avèk ou. Si ke ou gen yon moun ki negatif nan antouraj ou, pa al eksplike l afè w. Ou si ou bezwen reyisi, ou reyisi, moun k ap reyisi an, li reyisi avèk moun ki panse menm jan avèk li. Moun ki reyisi an, li reyisi avèk moun ki wè bagay yo menm jan avèk li, mwen di w sa deja, qui se ressemble s'assemble. Avèk moun ke w sanble a, moun ki panse menm jan avèk ou, moun ki wè bagay la menm jan avèk ou an, se avèk li w ap reyisi. Men pa bliye ke m di w, pandan ke w ap reyisi avèk moun sa, avèk ekip sa, pa janm bliye pou w renmen yo. Pa janm bliye pou kapab respekte yo. Paske si ke w pa renmen, ou pa respekte, sa ap retounen vin jwenn ou e l ap retounen vin jwenn ou mal. Siksè pa yon chemen ki fasil. Kèlkeswa wout ke w vle pran, li mande preparasyon. Kèlkeswa wout ke w vle pran, li mande pou genyen kouraj. Kèlkeswa wout siksè ke w vle pran, li mande, m ap di l ankò, pou gen anpil, anpil odas. Gen moun ki gen odas de la fwa. Gen moun ki kwè, yo kwè nan Bondye. M ap di l ankò, kwè nan Bondye, li bon anpil, anpil, men li bon tou pou kwè nan tèt ou. Kwè nan kapasite w, kwè ke ou kapab, kwè ke w kapab rive, kwè ke ou entèlijan, kwè ke plan ke w mete a, travay pou w reyisi l. Toujou ap vante dife a, travay, toujou ap voye zye nan plan an. E toujou genyen yon espri ki trè eveye, yon espri ki trè, kòman m te kab di, yon espri ki vivan, k ap veye èske kote ke w vle rive a ou la. Pa annik gen yon objektif epi ou kite sa. Pa give up, pa bay vag vit. Lòske w gen yon objektif, lòske w genyen yon bagay ke w vle fè, ou vle reyisi nan vi w, ou dwe yon moun ki djanm. Ou pa dwe bay vag vit. Ou dwe kanpe, menm lòske tout moun pa konprann sa w ap fè. Paske sa w ap fè a, se nan tèt ou ke li ye. Kote ke w vle rive a, menm lòske w eksplike moun sa, yo gen dwa pa kab konprann ou. Men zanmi mwen, Se ou menm ki konnen kote ke w vle rive. Se ou menm ki genyen vizyon an. Vizyon an se nan men w ke li ye. Lòske vizyon an nan men w, se ou menm ki pou travay pou atenn objektif ou anndan vizyon sa. Se ou menm ki pou travay, ki pou atenn objektif ou nan plan sa, nan siksè sa ke w vle rive a, se ou menm ki pou travay li. Travay li, travay li, travay li, travay li. W ap genyen pou swe anpil. W ap genyen pou pa ka dòmi. W ap genyen pou etidye. W ap genyen, lòske w gen yon objektif, yon bagay ke w vle fè pou reyisi, ou genyen zanmi mwen pou etidye. Poukisa m di w genyen pou etidye? Ou pral bezwen etidye paske lòske ou vle reyisi, li pral enpòtan pou fè yon bilan de tèt ou. Li pral enpòtan zanmi mwen pou kapab chèche konnen tout sa ki pozitif ke w genyen deja, ki pral ede w avanse nan pwojè a, nan vizyon ke w genyen an, ki pral ede w reyisi. Answit, sa ki pa bon yo, sa ki negatif, ki pa kap ede w pou reyisi yo, ou pral travay yo. Pa egzanp, mwen genyen yon etid ke mwen ap fè. Pa egzanp, mwen ap etidye yon bagay ke mwen estime ki pral ede m demen pou m fè anpil lajan, pou m reyisi vi mwen, pou m genyen yon ekonomi ki stab. Men pandan ke m ap etidye matyè sa a, li genyen plizyè bagay ke li mande m pou mwen konnen. Se vre m son moun ki entèlijant. Se vre mwen fasil pou m kapte. Men genyen ti anbranchman yo ki ap ban m pwoblèm. Genyen kèk bagay ke mwen pa kapab fin sezi nan sa ke mwen vle fè a. Enben kisa ke mwen fè? Se vre mwen konnen ke an majè pati mwen konprann klas la, mwen konprann kou lan, men ti piti kou sou kote yo, ti bagay sou kote ke m pa konnen yo, mwen pran yon tan espesyal pou mwen ale konprann yo. Mwen pran yon tan espesyal pou mwen ale ladan yo, pou m al nan feblès mwen, nan sa ke mwen wè ki anpeche m reyisi a, pou m al travay yo. Lòske m fin travay sa a, mwen mete l nan lis sa ke mwen reyisi an. M al nan dezyèm nan, mwen ale, mwen mete l nan lis sa ke mwen reyisi an. Pa bliye ke lòske w gen yon objektif, pa bliye ke anndan objektif lan w genyen de plan. M te di l talè a, se pa yon plan ke w genyen, ou genyen de plan. E lòske zanmi mwen, ou ta va remake anndan plan sa ou an feblès. Anndan plan sa ke w genyen an, ou an feblès. Si pa egzanp se yon pwojè ke w genyen ki mande pou gen yon ekip avèk ou, ou pral kounya la, zanmi mwen, chèche kèk moun ki fò nan pati sa pou mete avèk ou. Moun pa janm reyisi pou kont yo. Se vre ke sa m ap fè a li nan tèt mwen. Plan m nan li nan tèt mwen. Objektif ke m gen pou m reyisi a li nan tèt mwen. Men m p ap kapab reyisi san ou menm. Ou p ap kapab reyisi san mwen menm. Mwen bezwen ou, ou bezwen m. Zanmi mwen, li enpòtan pou nou kapab mete gason nan tay nou, met sentiwon nou byen byen sere pou nou rive. Siksè pa fèt avèk moun ki feneyan. Si w se yon moun ki renmen bay vag vit, ou pa nan siksè. Ou p ap reyisi. Pa gen anyen ki fasil nan lavi. Si w se yon moun ki renmen plenyen, ou p ap fè siksè. Si w se yon moun ki kòmsi ki renmen dekouraje vit, ou p ap fè siksè. Si w se yon moun ki dezòd, ou p ap fè siksè. Si w se yon moun ki pa genyen disiplin, ou pa yon moun ki konn prepare anyen, ou pa gen okenn preparasyon ke w kapab fè pou reyisi vi w, ou p ap reyisi. Paske ou pa konn rete konsa ou kwaze bra w epi w ap tann reyisit. Non. Se moun ki travay pou reyisit ki reyisi. Se moun ki travay pou siksè ki fè siksè. Se moun ki dakò ki pou soufri ki fè siksè. Paske depi w wè siksè a, gen soufrans ladan l. Pa gen yon moun, kèlkeswa moun nan sou latè, ou wè ki rive X, Y, mwen ba w garanti sa. Mwen ba w garanti sa. Kèlkeswa moun ki rive a, kèlkeswa moun sou latè ki rive, si w ta pran 5 minit sèlman, Si w pran 5 minit sèlman pou w pale avèk moun sa a, l ap di w ki soufrans ke li te pran. Enben zanmi mwen, si w se yon moun ki bezwen fè siksè nan vi w, mete fanm sou ou, mete gason sou ou, di lavi a annavan. 2020 pase, tout ane nan vi w yo pase, nou nan dezyèm mwa nan 2021 an. Ou dwe genyen yon objektif pou ane sa. Kisa ke w vle fè? Kisa ki nan plan w? Ki objektif ou? Kisa ke w vle reyisi ane sa? Ebyen, sa ke w vle reyisi an, ekri l. Ekri l nan yon kaye. Pandan ke w ekri l nan yon kaye, ou kapab priye Bondye sou li menm. Ou fin ekri sa ke w vle fè a. Ou fin ekri li, ou priye, epi Bondye li menm, li pral louvri lespri w pou l fè w konnen kòman pou fè. Ou gen dwa genyen, zanmi m, sensèman, ou gen dwa genyen yon objektif, men w pa konn kòman pou fè pou mete plan pou rive atenn objektif lan. Men si w priye Bondye, mwen sur e sètèn ke Bondye ap ilimine lespri w pou ede w atenn objektif sa, paske se li menm ki pral montre w kòman pou mete plan an. Konsa tou, gen moun ki pa bezwen Bondye. Gen moun ki reyisi san Bondye. Gen moun ki fè siksè san Bondye. Paske Bondye deja ban nou tout sa ke nou bezwen pou nou fè siksè. Men avèk moun ki kretyen, ki kwè nan Bondye, l ap plis fasil pou li menm toujou paske Lespri de Dye pral gide w pou kapab fè sa byen. Zanmi mwen, m ap di w li e redi w li ankò mil e yn fwa, pa genyen siksè san lasoufrans. Ou pral soufri. E ban m di w yon bagay ki genyen nan siksè ankò. Anpil fwa zanmi mwen, lòske w se yon moun ki bezwen fè siksè, lè bagay la parèt nwa la, mwen konseye w zanmi mwen, lòske w gen yon objektif, ou gen yon bagay ke w vle fè, epi ou wè bagay la ap tonbe, ou tonbe leve, ou vle fè l, li refize, ou pa kapab reyisi, tout sa w fè pou reyisi l, ou pa kapab, tout jan w vire l, ou pa kapab, fon kanpe. La a genyen yon leson ke w dwe aprann. E an, sa m ap di w la, se bon bagay m ap di w. Depi w eseye plizyè fwa, ou wè l ap tonbe, fon chita e chèche konnen ki leson ki gen nan sa. Paske anndan echèk ke w ap konnen nan wout siksè ke w pran an, genyen yon bagay. Si lespri w louvri, w ap wè ke genyen yon bagay. Genyen yon bagay k ap di w fè sa. Paske sa ke ou menm ou pran kòm echèk la, anndan siksè a, anndan wout, anndan chemen ke w vle rive, anndan wout siksè a, sa ke w pran pou echèk la, li pa yon echèk. Sa w, m ap redi l ankò. Nan kèlkeswa wout siksè ke w vle pran, wout siksè ke w vle rive nan vi w, kèlkeswa wout ke w pran, kèlkeswa sa ke w vle fè siksè ladan l lan, yon etid, yon biznis, yon travay, kèlkeswa sa ke l ye a, anndan l, w ap tonbe, w ap leve, w ap tonbe, w ap leve, ou p ap janm rive vrèman fasil. Men anndan l, lè w tonbe a, mwen di w e m ap redi w li ankò. E m ap pale avèk kèlkeswa moun ki tonbe, kèlkeswa moun ki gen yon plan, kèlkeswa moun jodi a, ki gen yon objektif nan vi l, kèlkeswa moun ki ta renmen rive e ki genyen yon objektif, ki genyen de plan ke l mete nan objektif sa, ki wè ke li ap tonbe leve, ou tonbe ou leve, anndan tonbe sa a mwen di w ankò zanmi mwen, genyen yon leson kèlkepa ou dwe aprann. M pa konnen kisa ke w ap fè jodi a. M pa konnen ki plan ke w genyen pou 2021 an. M pa konnen ki objektif ke w genyen pou 2021 an. Men m ap di w sa zanmi mwen. Si w se yon moun ki gen yon objektif pou rive, si w se yon moun ki gen yon objektif pou rive zanmi mwen, nan tonbe ke w ap tonbe a zanmi m, genyen yon leson, yon leson, yon bagay. Pa egzanp, m ap di nou yon bagay sensèman, se lavi pa m. Mwen nan yon travay zanmi m. Mwen nan yon travay an 2020, mwen nan yon travay, m ap degaje m ase byen nan travay la. Epi, mwen rete konsa, mwen santi pou mwen kite sa. Mwen annik kite travay la, potko te genyen kowonavirus lan, potko te vini, mwen annik kite travay la. Epi, pandan m kite travay la konsa, mwen santi mwen pa kapab rete konsa paske fòk mwen peye bil mwen. Mwen genyen yon bagay ki ap travay nan lespri mwen. Li te di pou mwen menm anpil, men m te fè l. M gen yon bagay k ap travay nan lespri mwen epi mwen deside pou mwen fè sa ke mwen vle fè a. Mwen avanse ladan l. Yon lòt travay ankò. Paske anndan premye travay ke mwen kite a, li pa t vrèman bon pou mwen. Pa bliye ke nou nan yon peyi etranje kote ke moun yo rasist. E pa gen moun ki ap sibi le racisme ki pa afekte, quoi qu'il advienne, w ap afekte kanmenm, y ap afekte moral ou. Se vre m s on moun ki forte de caractère, men kanmenm ou se moun. Èske w konprann? Ou se moun. Ebyen se konsa mwen menm mwen te deside pou m te kite sa. Pandan ke mwen kite sa, l te di pou mwen, ebyen an menm tan tou, lespri m ap travay sou yon lòt bagay. Pa bliye ke m di w, ou toujou dwe, ou dwe toujou genyen yon plan B. Kèlkeswa sa ke w ap fè nan vi w, ou dwe genyen yon plan B. M kite travay sa, m te gentan gen yon plan B. Mwen pran yon lòt travay. Pandan ke mwen pran lòt travay la pou mwen menm, mwen, afè m fin regle, mwen chita, mwen byen chita, ebyen m ap travay byen pwòp. Pandan m ap travay konsa, epi yo revoke m san rezon. Pandan yo revoke m san rezon an, epi mwen menm, m se yon moun se kretyèn, m di, Senyè, kisa m dwe fè nan moman sa? Menm kote a, lespri m louvri sou yon lòt bagay ankò. Mwen vle fè w konprann ke nan objektif ke w genyen an, nan wout ke w vle rive a, w ap toujou tonbe, w ap toujou jwenn anbich, w ap toujou jwenn pwoblèm ladan l, men ap toujou genyen yon leson, yon bagay kèlkonk pou rive ladan l. Pandan ke kounye a la, yo revoke m san rezon, epi lespri m vin travay sou biznis. Lespri m ap travay sou biznis kounye a, men m pa konn anyen nan biznis. M pa konn anyen, m pa konn fè anyen nan biznis. Men se paske yo revoke m san rezon, mwen vin kounye a rayi travay avèk moun, mwen rayi al kotwaye lòt moun, mwen vle fè pwòp bagay pa m. Mwen vle fè w konprann zanmi mwen, pou w arive reyisi nan vi w, nan sa ke w vle reyisi an, mwen vle fè w konprann ke genyen yon leson, genyen yon leson ke w dwe aprann chak fwa ke w wè w tonbe, chak fwa w wè yon bagay ki negatif ki rive w ladan l, se yon leson ke w ap aprann, se wout ke li ap fè pou atenn yon pli gran chemen, pou rive pli wo ke jan ke w ta dwe rive a. Ebyen se konsa lespri m vin louvri sou biznis. M kòmanse ap fè biznis. Pandan m kòmanse ap fè biznis, lespri m ap louvri. Sa ap vini sou wout mwen. Moun ap vini sou wout mwen. Chemen ap fèt. Chemen ap fèt. Chemen ap fèt. Ebyen jodi an, m kapab di w zanmi mwen, aprè tout soufrans ke m te konnen yo, tout leson ke m t ap aprann paske mwen menm, mwen te genyen zye m louvri sou tèt mwen. M te genyen zye m louvri sou sikonstans yo. Ou pa kapab zanmi mwen yon moun ki bezwen fè siksè lè fini pou avèg. Yon moun ki vle fè siksè, lespri w dwe vivan. Yon moun ki vle fè siksè nan vi li, zye w dwe kale, zye w dwe klè, ou dwe ap veye sikonstans yo. Lè w tonbe a, veye kote w tonbe. Sa ki fè w fèb la, veye l. Gade pou wè ki leson ki ap ansenye. Toujou gon leson nan wout siksè. Kèlkeswa moun ki reyisi nan vi yo, gen yon leson ke yo aprann. Mwen menm mwen aprann yon leson. Leson ke mwen aprann, alò plizyè leson ke mwen aprann, men youn ladan l ke m ap pataje avèk ou, se lòske ou nan wout siksè, lè w tonbe, se pou w leve kanpe. E lòske w tonbe a zanmi mwen, pandan w atè a, ou gen yon leson ke w dwe aprann. Aprann leson an zanmi mwen, epi rekanpe ankò. Tonbe, pa anyen, men se lè w rete atè a ki kichòy. Lè w tonbe w leve, lè w leve ou vin pli fò. Paske ou pral aprann leson ki te fè w tonbe a. Ebyen lè w leve ou vin kanpe pli fò. Yon moun ki vle reyisi nan vi yo, se yon moun ki pa pè tonbe. Si w vle reyisi, ou pa dwe pè echèk. Si w vle reyisi, ou pa dwe pè riske. Ou pa dwe pè riske. Mwen menm, ane 2020 sa a, pandan tout moun ap plenyen de li menm, Pandan tout moun ap fè echèk de 2020, mwen menm, m kapab di Bondye mèsi paske mwen menm mwen fè siksè nan ane 2020 an. Aktyèlman, m pa sòti, mwen rete lakay mwen avèk konpitè mwen, mwen ap travay, e dorenavan m pa gen dwa travay avèk moun ankò. Mwen fè siksè an 2020. Paske, zye m te louvri sou tèt mwen, m te aprann lòske m te tonbe yo, m t ap aprann ki leson k te genyen nan tonbe a. Mwen fin tonbe, lè m fin aprann leson mwen leve kanpe, e leve m leve kanpe a, mwen leve kanpe pli djanm toujou. Sensèman, mwen genyen anpil pou mwen aprann paske nou se moun. N ap toujou aprann. Men sa ke mwen te vle antreprann nan, mwen reyisi ladan l. E ou menm? Ki objektif ou pou ane sa? Ane 2021 an. Nou nan dezyèm mwa nan ane 2021 an. Èske w ap kite lavi w pase konsa? Èske w ap kite lavi pitit ou yo pase konsa? Èske w ap kite lavi antouraj ou, moun ki kwè nan ou yo, moun ki kwè nan konesans ou yo, moun ki kwè ke w kapab yo? Èske w ap kite yo wont? Gen anpil moun bò kote w ki kwè nan ou. Gen anpil moun bò kote w ki ap tann ke w rive. Paske reyisit ou pral reyisit yo. Si w se yon moun ki parese, ou p ap kapab fè siksè. Si w se yon moun ki parese, ou p ap fè siksè. Si w se yon moun ki parazit, ou p ap fè siksè. Ki objektif ke w bay tèt ou? Ki prensip ke w bay tèt ou ane sa? Dezyèm mwa nan ane a. Nou rete 10 mwa. Aprè mwa sa nou rete 10 mwa. Eske kounya la ou kapab di nan mwa de desanm pwochen ou kapab di ke ou pral yon wap gentan yon lòt moun ou di mwens menm si ou pa gentan reyisi sa ke w vle antreprann nan ane sa men nan ane 2022 a wap di ke ou te kòmanse an 2021 men 2022 a ou rive. Nou konnen ke genyen de pwojè, genyen wout ke w pran, wout siksè ke w pran ki pral pran tan. Konsa tou genyen ladan yo ki pap pran tan. Men elabore yo. Ou kapab yon moun ki genyen plizyè bagay ke w vle reyisi nan vi w. Ou kapab tou se yon sèl bagay ke w vle reyisi nan vi w. Depandaman de sa ke w vle reyisi an. Zanmi mwen. Aprann mete disiplin nan vi w. Aprann gen odas. Aprann gen lafwa. Lafwa nan Bondye e lafwa nan ou menm. Aprann respekte moun ki nan ekip ou. Aprann respekte moun, renmen moun ki nan ekip ou. Ekip ki ap ede w vante dife a pou manje a kuit pou nou manje a. Aprann renmen yo. Aprann louvri zòrèy ou pou tande, pou aprann, pou tande leson ke lavi an ap ansenye w lòske w son moun ki bezwen reyisi. Aprann tout sa ke w dwe aprann nan chemen reyisit lan. Pa pè riske, pa pè tonbe, paske lè w tonbe a gen leson ke w ap aprann pou leve kanpe, e lè w leve kanpe w ap vin pli fò. Pa pè, pa krent, paske moun ki vle reyisi, se yo menm ki ap reyisi. Moun ki pa deside reyisi, p ap reyisi. Se te zanmi w Philo Senfwa jodi an nan emisyon Mwen bezwen w ou bezwen m. Li te bon pou nou te ansanm. Pa bliye zanmi mwen, mwen la avèk ou chak lendi, mèkredi e vandredi. E nou gen yon chanèl ke nou travay sou li menm, se chanèl Mère et Enfant. Tape Mère et Enfant epi mete Philo Senfwa bò kote l, w ap wè li monte. Silvouplè, ale abòne avèk mwen sou Facebook e sou YouTube. Fè sa paske nou gen de trè bon konsèy ke nou pote pou ou menm lendi, mèkredi e vandredi. Nou kontan pou m te avèk ou jodi an. A vandredi pwochen pou yon lòt emisyon Mwen bezwen w, ou bezwen m. Mwen renmen nou anpil. Babay! Bye!